Enfòmasyon, distraksyon, analiz. Radyo Ann Pale Atis, yon radyo pou yon lòt jenerasyon. Radyo Ann Pale Atis, se ou, se nou, se li. Wè! Bonswa tout moun, nan kontinite festival Ayisyen Chili nan vil Talca, nou rankontre ansanm avèk yon ajans de vwayaj e se li k pral di non l. Men w konnen Radyo Ann Pale Atis la pou fè w dekouvri tout sa ki pozitif ki ap fèt nan sosyete a. Radyo Ann Pale Atis, de konsè avèk Hola Migrante, se travay nou pou nou rive sou ou, pou nou pote bon mesaj la pou ou. Sonje byen nou di w ke nou se zye w, nou se zòrèy ou. Donk devwa pa nou, se pote pou ou. Bonswa, se yon plezi pou m ansanm avèk ou. Kòman w ye? Bonswa, se yon plezi pou mwen tou ke nou envite m nan.